t di w si papa m te konn al dòmi kay lòt fanm? Woy, men koze, m pa t konn nouvèl sa a. Ou rate on epizòd. M resi rate on epizòd vre, pitit. Antouka, pitit, nou pa konn kisa pou nou fè. M tande te gon dam jouda ki ret menm kote ak papa m nan. N ap chache konn dam sa a wi. Enben, e sa pou nou fè pou n ka rekonèt papa m, pou n ka wè kisa l ap fè pou nou? Wi, e sa n ap fè menm wi. Men e si l refize nou? Kòman l ap refize nou an? Antouka, nou prale pou nou wè. N ap gad sa n ka fè. Antouka, ann ale tande sista. Enben, ann ale non. Kèt mesye, dat mwen gen randevou ansanm avèk Ciara la, m pa janm ka wè l. Ou wè fanm, ou wè mesye, fanm on bagay tout nèg pap janm ka konprann wi. E pa dat li fè m ap ret tann li non. Oh, gade li anlè a, banm tou al rankontre l. Bonsoir la belle Ciara. Bonsoir. Comment vas-tu? Ça va. Kòman jou pase w te ye? Pa mal, e vous menm? Trè byen, gras a Dye. Donk, mwen remake ke ou pran anpil reta, m gen randevou ansanm avèk ou, m kanpe la lontan m ap tann ou, m pa t janm wè w. M te gen yon ti difikilte, se sa k fè m pa t gentan la a lè. Donk, m ka konprann sa, paske se lòm m ye, sa te ka rive m tou. Ah, m pa fè anyen la non men. M ta moute nan baz al jwenn nèg yo, ale nan baz m gen dwa pa jwenn nèg yo nan baz la men. Toulèka, kòm Djoulove te ban m 3 mwa men pou l retounen ansanm avè m, ban m gade m wè si m ka ba l yon brik. Si m ap jwenn li, bagay sa toujou pa gen chaj men. Kwè m bay bri pito. Pito m al lakay li dwat wi men. Pou l pa konn si m ap vini pou m wè si l nan manti avè m wi. Gen dwa gen lòt nèg li tou wi men. Banm eseye rele. Bagay lakay li la m gen dwa pa jwenn li. Telefòn nan ap sone, li poko vle reponn. Wi, alo? Djolove? Bon, poukisa w ap rabat mwen konsa? Brèf, m bliye tout sa k te pase, cheri. Okontrè, lakay w m bezwen vin la, m bezwen rankontre ansanm avè w. M pa twò lwen lakay ou a non, m pa twò lwen. Ebyen, ebyen dakò. M ap vini. Ou mèt tann mwen devan. Wi, tann mwen devan. M dakò cheri a, m ap vini. M pa di w cheri, e pa madanm mwen m pa di w cheri a. M dakò bebe, m ap vin jwenn ou. Tann mwen, pa deplase non, paske m p ap antre lakay ou. Brèf, e m gen yon zanmi mwen ki pale m anpil de ou. L ap eksplike m kòman e kijan l renmen w. Tout fason, li montre w santiman l gen pou ou. E donk ou menm ou toujou wè lekontrè. Ah bon? Wi. E kiyès? Li rele John. John? Wi. Men gen plizyè John. John, ou pa sonje yon jenòm ou te kwaze bò lanmè a? Ou te ansanm avèk de lòt zanmi, epi pandan nou t ap mache, nou te wè twa mesye bò lanmè a. De nan mesye yo te bay lòt medam yo chita, epi li menm, ou te kanpe bò kote l, li pa t ba w chita. Eli! Djou! Rete. Kòman m ka ede w? Dat m pa wè w ansanm avè w, Djolove. Wi, m pa t sonje w non. Baby, ou konnen m pa ka tann 3 mwa sa rive toujou. 3 mwa m te ba ou wi. Ou genlè pa tande kreyòl la. M pa ka tann rive, cheri. Ou pa ka tann rive. Kòske sa m fè cheri? Djolove, konprann mwen, baby. Konprann ou nan kisa? Ou konnen 3 mwa m te ba ou. Baby, m pa ka tann 3 mwa sa ankò. M pa kapab. Ou genlè pa konn tande non. Banm 3 mwa, kòmsi 3 mwa genlè e 3 zan l te ye menm. Banm byen di w. Si w pa ka tann 3 mwa a, Fè chwa w, pran lòt moun. Paske 3 mwa m te ba ou. M fè chwa deja cheri, e ou menm m wè devan m depi m pa wè lòt moun ankò. Si yon moun ap pase la konsa pou l wè w ap bat mwen. Bon sa gade m. Men wout la ou ka ale. Men w konnen gen anpil moun ki te konnen relasyon mwen ansanm avè w. Relasyon konn kòmanse yo kraze. Ta menm zanmi m yo m gentan esplike kijan m ye ansanm avè w pou fè m sa Djoulo. Sa pa gade m ok. Sa pa gade m. Tanpri Djoulo, konprann mwen. Ey pa mwen pitit ay. Konsa Djoulo, konsa w ap maltrete m depi. Konsa w ap fè m mal pitit. Ale lakay ou. Ok Djoulo. Ale. Djoulo, m ale. Djoulo. Ah ok. M wè kiyès. Li te renmen m epi li pa t ban m chita. Donk sa ka toujou rive l te renmen w li pa t janm ba w chita. Paske nan lavi, lanmou yon moun gen pou yon lòt moun, li eksprime l nenpòt kòman e nenpòt kijan e nenpòt ki lè. Oubyen pa nenpòt se jan. Yon min oubyen yon move rega. Men chans pou ou, li vin eksplike m sa, li di m tout sa w fè l santi. M pa wè anyen ki mal nan sa. Men, li ta sipoze di m sa, mwen avè l plizyè fwa. Men dirèkteman, li kapab timid e odebi ou p ap janm wè sa. Se ofiramezi w ap dekouvri e ou pral wè tout santiman l te gen pou ou. Ah, l ap fin ta. Donk mwen l ap fin ta, m ap kondwi w touprè lakay ou. Mèsi wi paske w te respekte randevou sa. M panse ke yon lòt lè n ap planifye pou n pale plis de sa. Non, wè jodi a, nan touye m mesye. Voye sa, voye sa. Ay, nou gen lotè nou pa wè, depi nou kwaze, men tout bagay di. Fò m al penyen la, fò m al penyen. An pasan mesye, rezilta travay nou an, nou poko di m anyen non. M ba nou yon djòb nou pa di m anyen. Non, tande, m te wè misye papa, m wè misye m di misye sa men. Okontrè men, m pè, m pè pou misye pa two panse m ansanm avèk fanm li an. Okontrè, ban m bay pri a tande. W ap bay misye pri? Ban m bay misye yon pri. Yo, kè m ap sote papa, m poko konn sa m pral di la non frè. Yo, jere emosyon an tande papa. Wi. E ou menm ki pou jere emosyon an. Non, m p ap kite misye konnen se m ansanm avèk fanm nan non. Men, fanm nan pa t ansanm avèk misye tou. Pale misye t ap pale. Bay misye pri a menn, bay misye pri a menn. M konn sa m pral fè. Misye renmen pran apèl, li poko pran apèl la. L ap bay blag la tou. Yo, yo, Crazy sa ki la frè? Ah, m ansanm avèk nèg yo la men nou, ya. John, wi, John ap mande, John ap mande pou papa paske misye te di m pou m te di w. Wi, pou te jere, pou te jere fanm nan pou li men. An ou jwenn avè l? Ou pat, ou pat pran nimewo l men. Ba l on bri men, m ap tann ou wi men. Ya, ba l on bri, ba l on bri baz, m ap tann ou patnè m. Ya, fè tankou w ap desann. Ou pa sonje kote nou t ale bò lanmè a? Ya, ya. Fè, fè tankou, ya. N ap tann ou anba. Fè tankou w ap desann, nou pa anba nèt non. Fè tankou w ap desann, n ap kwaze nan, nan pwent antre a, nan pwent antre a n ap kwaze. Pale m ansanm avèk John avèk Stanley men. Yo men, èske misye ap bon ak fanm nan men? Anben m ap, ok patnè m. M ap tann ou. Ah, misye, misye ap vin ak fanm nan. M te gen randevou ansanm avèk Ciara pandan m pral kot Joe nan la banm rele. Wi alo Bonsoir ma chère Ciara comment vas-tu? Ça va de mon côté. Tu as eu une bonne journée et tu as mangé? Wi m kontan sa. Donk e bò kote John nan m pral la, John tèlman enpasyan, li tèlman ta renmen rankontre w, se yon bagay ekstraòdinè, yon bagay m pa ka konprann. Wi John, jennonm m te pale w de li ki eksplike m kòman l renmen w lan. Ebyen oke, ou mèt di m kote w ye epi m ap vin chache w mwen menm. Oke, dakò. Mesye men Zazou mesye! Se vre, se la. Sa k gen la? Kòman nou ye la, mesye? Nèg anfòm, nèg anfòm. Yo, mesye, m gen bòn nouvèl pou nou, m gen news pou nou, wi. Yo, sa w fè la? Epa w vin a fanm nan pou nèg la menm? Mwen m tèlman etone la, m wè misye ap vini pou kont li, m pa wè fanm nan tou, frè. Kote fanm nan menm? Mesye poze tèt frèt. M gen bòn nouvèl pou nou. Monchè, nou te ban m jere dosye a, m rankontre ansanm avèk fanm nan avanyè, nou pale. Men ensètitid li gen, li di m konsa, poukisa ou pa t fè l konnen ke w renmen l? E poukisa ou pa t janm ba l chita lè l te kwaze w bò lanmè a? Nou tande? Nou tande? Wi, li di m sa wi menn. Yo, e pa fòt mwen menm. Alepòk papa, e pa menm John ki gen jodi a la, e pa John sa ki te genyen yè. Monchè, mwen eksplike l sa. Mwen di l ke on nèg gen dwa renmen on fi, epi nèg la moutre l sa nenpòt kòman e nenpòt kijan, pa on senp jès. Yo, ou merite on gwo, m fè lapè avè w ankò, tande men. Monchè, bon, monchè, ban m di w menn, m te pran randevou ansanm avèk li, nou te pale ke m ap fè l rankontre ansanm avèk ou. Donk, m gentan rele l la, l ap tann mwen, m pral rankontre l epi m ap just mennen l ba ou. Fè tchèk la monchè ki ta Wi, m ap fè sa wi menn. Ebyen mesye, m ap vini wi. M ap tann ou. Yes, yes, yes. Ok, afè. M konte sou ou papa. Ah, ou konnen. Ya, depi fanm nan vin la papa, degaje w poze, poze lapat sou li papa. Li p ap pran pa la. Monchè, apre tout pale nou fin fè. Non, depi sou mwen tou, depi fi a chwazi vin rankont avè w. Non, sa funny vre, patnè. Monchè, li envite m lakay li men. M parèt patnè m, kè m sote, paske m pa konnen ki èske sa m pran e bon pyèj l ap pran men. Men li rete nan yon bèl kay tou men, bèl kay men. Pou mwen, m panse se pyèj. Pou mwen, m panse se pyèj. Paske m tou, m te alèz avèk patnè a men. Se Zazou. Te alèz avèk misye, kounye a Zazou ap pale avèk fanm nan men. Kounye a pandan m ap pase, e mwen fanm nan sòlèt men. M di sa nan kè m, ah, fanm pa gentan tonbe pou mwen piti. Twò fasil monchè. Fanm sa tonbe pou mwen men. Kounye a, apre sa, gon ti dam menm ki vin mande m nimewo m. M pè ba li l. Ah, m pè ba li frè. An nou nan pale ti dam nan tèlman ban m dyalòg, ban m dyalòg, m oblije ba li l, apre se manzè ki te bezwen nimewo a frè. M tou gen fanm nan monchè. Ebyen, m te di w sa, wi. Renmen moun ki renmen w, e se si w wè jan fanm nan te renmen w. Alèz, patnè. Pase si w pa t fè sa la papa, ou pa te reyisi. A di nou tou lè de gentan fè rankont. Non, mwen pa misye. Misye t ap esplike m bagay la. Pandan m te di misye renmen moun ki renmen w, e misye jere ba yo. Yo, brother, ou sonje ti fanm nou t ap koze lekòl la, lè patnè a te voye sou nou bagay, ou sonje? Wi, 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 wi. Kwa fanm sa papa? Wè, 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 misye pa di nou. Yo, epi, m pa t konnen nan moman nou te prese, ou ta pral okipe bagay. Kwa fanm sa papa? Yo, met dyalòg sou fanm nan. Fanm nan, yo, fanm nan tèlman rèd sou Èske w bon? Èske w bon? M poko bon, men pa gen baraj. Paske lè m kwaze a fanm nan, m ap tou bon sou li. Ban m ba nou story pa m nan. Wè jodi a la, e tranble m ap tranble la. E m tande m pral nan rankont. Ou konnen nèg pa janm chanje. Malgre nou pa la avè l, men kòm sa amelyore, ou konprann? Men m poko konn kòman m pral jere sa la menm. Men antoulèka menn, kòm fanm nan pral vin la patnè m, nou pa ka ret ansanm avè w non men. M ap ba nou nouvèl. M ap ba nou nouvèl, m ap tann. M ap tann nou. Yo, m ap tann sa la. Ebyen ok, m ap tann nou nouvèl. Yeah, frè, bye, chalè. E al vin la, e fann m pral fann li la. M pral plen tèt li. Mwen menm si jodi a la, mwen menm jènjan, pou l vin chita jodi a la pou l pa tou di m li renmen avè m, konnen mwen menm m bay jènjan vag. Pou jan m konnen m prepare pou ti demwazèl sa menm. Hum. Wi.